on the beat. An palan de sa mesye, banm di nou yon bagay. Fanatik yo ap mande nou yon aktris, m poko konn kiyès m te ka fè jwe ansanm avè nou la mesye. Sa fasil monchè, sa fasil. Li fasil men se kiyès? Paske nou pa ka pran nenpòt moun. Wi li fasil, li fasil. Kiyès nou panse m ka jwenn? Kiyès? Oh, ou ka pran madanm Antonio, madanm Antonio kapab. Madanm Antonio, e pa manti vre non. Madan Antonio, oh a monchè, Victoria wi baz. Ah wi, wi. Oh a monchè. Ebyen sa wap fè ou oblije al. Men sa map fè, map pral jere l epi, men m pa konn si mari l ap vle tou non papa. Wap pale ansanm avèk nan fason. Wap pale avèk mari l epi apresa wap pale avèk dam nan. Ah ebyen ok. M pral tcheke l, pa gen pwoblèm. Map ba nou rezilta tande mesye. Pa gen pwoblèm. Djanm. Nap tann ou frè m. Yes. Pou jan mari fi sa jalou ou di la pa la pa aksepte jwe ansanm avè nou. Kòm misye di l ale, kòm misye di l ale, l ale kote l menm li konnen misye jalou anpil m pa kwè lap dakò non frè m. E kòm l ale l ale konsa menm m pa kwè non. M pa konnen paske kòm si konn pale l gen dwa vle m pa konnen men mari fi sa dwòl anpil. Sa depan de jan l pral ankadre moun nan li ka bon sou li konn. Petèt. Ya, pa gen pwoblèm. Ebyen nap tann misye pou n al jere. Nap tann rezilta l. Ya. Oh sèvitè kòman sa ye menm? Nèg anfòm gras a Dye ou menm frè. Monchè tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Monchè se kote w m vin la pa rapò avè madanm ou m bezwen pou ta pèmèt li jwe yon ti videyo ansanm avè nou. Sa vle di se kèk montay nou gen pou nou jwe ansanm. Sa vle di m pa konnen m te vin kote w la m pa konn si w ap pèmèt nou pou nou ta jwe ansanm avè l. Men ki jan de montaj konsa? Bon, pou montay la ou konnen se kretyen m ye. Banm rele madanm mwen pou banm kèk egzanp. Victoria vyen m pale w. Ok banm yon ti egzanp daprè sak pral fèt la. Bon, sou sak pral fèt la, pa egzanp nou gen dwa pral jwe yon ti videyo, pa egzanp, wòl li pral jwe a, si se bo nap bo, pa egzanp, ou wè, mwah! Sa w fè la, a pa w bo madanm mwen tout bon? Bon, ou konnen se kretyen m ye, m pa ka bay manti. Se kretyen ou pa ka bay manti? Se sa menm. Eskize papa. Oh my God!